Men si se yon fanmi, si se yon zanmi, si se yon ansyen mennaj, fè yon ti edikasyon avè l. Se pa bagay pou n ap oblije pale nan rezo sosyo, Ayisyen sòt, Ayisyen pa bon, Ayisyen sesi. E pa vre, un peu de sympathie, un peu d'empathie, yon ti lanmou, yon ti konpasyon lakay nou. Moun nan pa konnen, montre l. Y ap aprann. Ayisyen aprann. Oh oh. Ayisyen aprann. Donk, wi, moun nan ap vin ak tout defo l sot lakay li. Gen moun ki sòti Ayiti, li moun nan tou lougawou. L ap vini lougawou isi. Sèlman w ap di, e, lougawou pa woule nan lari isi, paske nenpòt kamyon k ap pase, li p ap kanpe pou ou. Ou woule nan lari Ayiti paske pa gen kouran, lari a vid, pa gen machin. Ou ka fè sa w vle. Tounen bourik, al monte highway la pou wè. Bon m ba w defi sa. Tounen bourik, al monte yon highway. Yon kamyon ap fann ou an de. Gen moun ki sòti, moun nan gen dwa te konn gen lwa, nenpòt moman ou tande lwa pran l oubyen yon lespri, si moun nan nan bagay pwofèt, ame selès. Atansyon! Paske lè lapolis vini, swa lwa a kite w oubyen lespri a kite w, gon jan pou konpòte w. Men ou menm k ap resevwa moun nan, ede l, ankadre l. Sa se mesaj pa m. M pa pral antre la pou e tankou moun yo di, men kijan w kenbe kout pye l, men a ki men, men a ki fouchèt, men ki a si sesi, men ki a sela. Youn ka ede lòt. Fè l avèk lanmou, fè l avèk konpasyon. Bon, se si moun nan, e si moun nan vle. Nou menm tou, gen anpil nan nou ki isi, sa bougon mayi, sa fèy pwa kongo nou te konn ap sèvi. Jodi a la nou chita bay n alèz. Fò n sonje kote n sòti. Donk yo te ede nou. Jodi a n konprann lavi. Ede yon lòt. Ede yon moun al pran yon pèmi. Se pa kesyon sa, Rodney. Èske moun nan vle ou ede l? Paske m di w sa. Si moun nan pa vle w ede l, ekoute, la m pa p rantre nan detay. Lakay ou granmoun, pou mete les règles du jeu. Si moun nan pa ede w, w ap di isi, al lwe kay ou, fè sa w vle ladan l. Men lakay mwen, gon règ a swiv, gon mach a swiv. Non, gen moun ki pral, gen moun ki pral fristre, gen moun ki pral fache, paske l ap di w se, Wè, ban m di w, dènyèman, jis an blag, gon moun ki lontan l pa tande l, yon blag, epi moun nan di, a, ou lage m wi, patizan. M di zanmi pa m, frè pa m, pito tout moun ki t ap lage Ayiti, pito tout moun ki t ap lage abandone yon moun, se pran l pran l nan Biden, li lage l isi epi li abandone l. Pito tout moun k ap vin fristre a, se lè l rive lakay ou, li di li pa renmen pou w ap pale fason sa avè l, li pa se moun, li pa sesi sela. Pito tout fristrasyon se isi moun yo vin pran, ke bon fristrasyon n konnen ki rele Ayiti a. Paske mwen menm konnen lè w nan yon kamyonèt, ou gen yon bagay ki kenbe w, w ap kòde, w ap swe, ou nan blokis Matisan, lè Matisan te gen trafik. Ou pa gen yon twalèt piblik. Anpil Ayisyen fè kansè pwostat. Se paske depi n piti y ap di nou kenbe pipi. Nou oblije kenbe l pa gen kote pou n fè l oubyen al nan yon kwen mi. Nou konn kantite fi ki bezwen fè de chanjman ki nesesè yo pa gon kote pou yo fè l. Nou ap pale de fristrasyon, mwen m pa renmen lè yon moun vini, l ap vin pale m de fristrasyon isi. La sa, sa fristre m mwen menm, sa fristre m. Paske m konn nan ki fristrasyon m sòti, fò gen rekonesans. Yon moun ou vin lakay li, w ap respekte les règles du jeu. Mwen menm m al lakay yon moun Ayiti. Moun nan e kretyen li ye, fò l priye, m ap priye. Si moun nan di e gangan li ye, l pral sekwe ason, mwen m pa nan bagay sa yo, m ap di monchè, sekwe ason, lè l pita m a vin dòmi. Si moun nan di non, fò sekwe ason avè m, m ap di bon m a chache yon kay yon pastè pou m dòmi. Ou pa vin fè lwa lakay moun nan. Donk yon moun ki isi, tou vini avèk yon lis, bay moun nan prensip. Se pa tann lè moun nan fin vyole w, lè sa l ap di non men sa w fè. Di moun nan men a.